Amis de partout, bonjour, bonsoir, ici Jean-Claude Vivens. Yon bagay ke m toujou te anvi pale de li. Yon leson m te toujou anvi fè. Se yon bagay ki toujou ap domine lespri m, paske anpil moun k ap pale konpa vrèman pa enbi de sa m pral pale la. M vle pale de Podop Podop 4 3. Se kisa ki le Podop Podop 4 3? Enben, Podop Podop 4 3, se yon demach ke nou te jwenn nan konpa dirèk la, sitou nan lèzane 70. Nemours te kòmanse avèk le konpa dirèk. Tousuit apre, te genyen la kadans ranmpa. Men djaz ki ta pral make mizik ayisyèn nan, pa bliye sa, ki te pral pote dè chanjman osi, se te la fòmasyon Les Chleu Chleu. E si n ap pale de Podo Podo 4 3, se Chleu Chleu pou nou bay kredi a ki genyen orijinal Podo Podo 4 3. Men mentenan, anpil pwodusè dwe ap mande kisa misye ap di la, m pa janm tande bagay sa, m pa konnen l, m pa konprann li. Wi, ou pa konnen l, ou pa konprann li. Poutan, anpil nan nou ap jwe Podo Podo 4 3 san nou pa menm reyalize se li menm n ap jwe. Zafèm jwe Podo Podo 4 3 sou albòm ni an. E m ap ba w ki mizik. Mizik la rele Pap Kadeye. Se bon jan Podo Podo 4 3. Lè w ap tande li, ou di, a, m santi on J-Dex, m santi nèg yo remonte dans le temps avèk mwen. Enben wi, se nan Podo Podo 4 3 yo remonte avèk ou egzakteman. Mentenan, ban m eseye defini pou nou kisa k Podo Podo 4 3. Men dabò, yon bagay ke m renmen di. Lè w dekouvri yon bagay, pa vle di se lè sa l egziste. Louis Pasteur, lè l di l dekouvri mikwòb, non, mikwòb te toujou la. Lè Christophe Colomb rive Ayiti, li di l dekouvri Ayiti, Ayiti te toujou la. Enben, menm jan tou, Podo Podo 4 3 sa a, li la lontan nan konpa dirèk la. M ap remonte avèk nou pou m lese nou konnen ke mo 4 3, li soti dabò nan bouch enpresaryo Chleu Chleu a menm, ki se Dada Jakaman. Moun ki te manadjè djaz lan, ki te la pou te chèche kontra pou djaz lan. Se Dada Jakaman, ki pa lasuit te vin pase kòm mèt djaz. Paske lè premye skwad la ale, li fè yon dezyèm skwad. Alò, lè premye skwad la ki te gen Serge Rosenthal e ti mesye sa yo, lè Gwo Bebe, Pedi, avèk Smith Jean Baptiste ale, li vin fè dezyèm skwad la ki gen ladann Cubano, Zouzoul, Loubert Chancy, Mario Mayala, e Arsène Apollon, ok, e Ti Frè, eksetera. Se dezyèm skwad la ki pral tounen Skacha. Twazyèm skwad la, nou jwenn de mizisyen ladann ki vin nan J-Dex. Epi gon katriyèm skwad ki te gen ladan li tou, moun tan ki te gen mizik krapo a, ki te gen ladan l tou, Ti Kit ki t ap chante ladan l. Ki te gen ladan l Djo Gong. Dada pa t janm sispann ap fè chleu chleu. Men se menm Dada sa a, mo 4 3 a, li te toujou ap pale l. Lè m mande de mizisyen de chleu chleu, yo di, a, Dada te toujou nan bagay 4 3, paske menm jan w konnen Racing jwe 4 2 4, gen lòt ekip ki te jwe 4 3 3, misye te toujou gon bagay 4 3. Men mwen menm lè m ap tande, poukisa k fè misye pran nan mizik Moun Damou an, lè l rekòde yon feeling live, misye rele l sou albòm nan, li rele Immortel 4 3. Je répète, Immortel 4 3. Yon demach nan mizik la, nou ka pral konprann pi devan. Lè m tande mizik Love to Love You Baby, ki gen menm demach lan, mizik sa, se J-Dex ki fè l. Lè m tande Seppo avèk Bengo nan Astros, ki gen menm demach lan. E lè m tande Pap Kaneye, m retwouve menm demach, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Atis jwe l, men yo petèt pa t janm reyalize sa y ap jwe a. E poukisa k te nan tèt Dada? Kisa l te resanti andedan l ki fè l toujou ap pale de 4 3 jiskaske l te rele yon albòm Toujou le menm 4 3? Men sepandan, si m ka di a, sa Vivens ap pale la a, m pa konnen l, m pa konprann li. Enben, konprann byen ke lè atis gon feeling, yo santi yon demach nan mizik yo a, yo bay konpa pa yo a yon non. Sonje m te di w, la cadence ramba, c'est encore du compas. Yo te ba l yon lòt non. Yo te defòme mach ban dèyè a, tanbou a ki pa t mache piti piti pip, men l te mache pim bip, pidi piti pim pida pim bip pip. Gong nan ki pa t mache kop kodop pim kop kop kop, men l te fè top todop tododop top top bim. Se de la diferans la ye. Sepandan nan 4 3 sa m santi mwen menm, m ap di sa m resanti a tout pwodisè yo, ki fè 1, 2, 3, 4, poz, 1, 2, 3. Nou jwenn li nan Love to Love You Baby, nou jwenn li nan mizik Astros yo, e m jwenn li tou nan Pap Kaneye. Menm jan, nou jwenn li nan Bengo, nou jwenn li nan Love to Love You Baby, nou jwenn li nan Moun Damou, nou jwenn 4 3. Lè djaz yo santi ke gon lòt demach, yo ba konpa yo a lòt non. Pa egzanp, nou vin gen pi devan konpa Ting Ting, konpa Matyavèl, nou gen pi devan e konpa Wousi, konpa Melas, le konpa Manba. Si m ta pran site non konpa la, n ap wè ke lis la ap vrèman long. Diferan tip feeling ke djaz yo vin mete ki bay mizik yo a non konpa tèl bagay la. 4 3 podo podo 4 3, misye pa t janm di le konpa podo podo 4 3, men se egzakteman sa l te vle di. 4 3. Alò se menm feeling sa nou pral jwenn nan, se menm feeling 4 3 sa ke Sugar Combo pral rele le konpa malouk malouk, le konpa kondjong kondjong. Men malouk malouk la, se du 4 3. Ka mwen menm, si m ap fè yon wout long, m vrèman fatige. M bezwen kenbe tèt mwen reveye, m ap jwe yon mizik Choublak ki rele Kenbe Do m. Bon 4 3 k ap mache ladan. 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Le podo podo, 4 3. E si w pa janm konprann sa m ap pale la jodi a la, ou pa janm tande l avan, m ap montre w albòm Shleu Shleu yo ki te gen Limontel 4 3, ki te gen 4 3 la ekri la nan mizik yo, ki gen toujou le menm 4 3. Demach lan. Ebyen m pral fè w sezi kounye an la. Tout pwodisè k ap tande m la yo. Tout amant de la musique, amant du compas. Leson sa a, m pral fè w tande l tou. Kote Ti Manno, ki te jwe nan Astros, pa bliye, gen moun ki di apre Ti Manno kite Volo Volo, li t al nan DP Express, m toujou di non. Apre Volo Volo, Ti Manno pase nan Astros. Kisa k te Astros? Astros se djaz Arsène Appolon. O debi, li pa t rele Astros, li te rele AA Express. Albòm nan, premye albòm nan te anrejistre sou non AA Express, lè l ap soti, yo make sure soti sou non Astros paske Arsène Appolon te gentan kite djaz la. Kote Arsène Appolon soti? Nan Shleu Shleu. Nan mizik Sepo a, kisa k Sepo? Sepo se ban dèyè. Yo se yon mizik yo fè pou ban dèyè. Si w pa t konn sa m di w li, yo te fè yon mizik pou onore ban dèyè a. Nan mizik la Astros di, premye ban an se van. Van, lè k ap soufle twonpèt, saksofòn, twonbòn. Dezyèm ban an se bèk, sa vle di les chanteurs, moun k ap chante yo. Twazyèm ban an se kòd, kòd la se liy gita yo, liy kibòd, liy bas. Ban dèyè a se po, ban dèyè a se po, batri, gong, tanbou. Premye ban, dezyèm ban, twazyèm ban, mwen di ban dèyè, ban dèyè a se po, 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 ban dèyè a se po. Yay, yay! Lè mizik la kòmanse, Ti Manno ak pwòp bouch li di l, le podop podop, 4 3. Mezanmi, m ap fè nou tande l a zòrèy pa nou. Ti Manno di l, le podop podop 4 3. E lè m tande Pap Kaneye, pe pana pe, pa pe pana pa, m santi m ta di le podop podop 4 3. Le podop podop 4 3. M te di nou leson sa pa t ap fasil non. Se te pi bèl leson konpa m panse m te ka ba nou, ale tande Astros, tande Dreadex, ok, tande Chou Black. Epi n ap konprann lè n ap tande Zafèm pou di yo, m santi nèg yo fè yon vwayaj dan le tan, yo retounen pou yo pote sa yo pote la a. Ou santi l, men petèt ou pa t konprann li. E si w pa t konprann li, jodi a m lese w konnen. Sa w pa t konprann nan, li rele le podop podop 4 3. Ann tande Ti Manno ankò. Le podop podop 4 3. Non pa m se Jean Claude Vivens. M swete ke ou te byen edifye e ke les grands producteurs haïtiens ki petèt pa konprann jodi a la, nou aprann yon bagay. Ou aprann yon bagay nouvo. Les animateurs, ou aprann yon bagay nouvo ke petèt ou pa t konnen nan konpa. Ke Dada Jakaman te toujou ap pale de 4 3. Ti Manno te di l nan mizik se po a, le podop podop 4 3. E si nou pa konprann sa nou t ap tande a, se paske w ap tande le podop podop 4 3. Non pa m se Jean Claude Vivens. Au revoir tout le monde. Mwen renmen nou tout anpil. Amis de partout, désormais, ou kapab fè tèt ou yon bèl kado konpa, oubyen ou kapab fè yon pwòch ou, yon fanmi, yon zanmi, yon mennaj, yon bèl konpa kado. Plase kòmand ou jodi a menm pou yon mayo, yon kepi, yon goblè, yon plak machin oubyen yon plak machin a tout ankadreman. Rele Jean Claude Vivens nan 240 463 71 96, 240 463 71 96. Sou konpa.